Kwizin se yon bagay ki tèlman laj, donk yon sèl manje a ou kapab prepare l plizyè fason posib. Donk nan videyo jodi a mwen pral montre nou yon lòt fason ke mwen prepare makawoni, mwen fè makawoni gratine. Donk rete nan videyo sa ou pral wè tout kijan ke mwen te fè preparasyon an. Toutfwa ou nouvo oubyen nouvèl sou chanèl sa, ebyen m ap mande w pou kapab abòne pou ka vin fè pati de fanmi Widoo a. Pa bliye sa, toujou kite yon like sou videyo yo, pataje yo epi kòmante di nan ki vil n ap gade videyo sa. Donk, e toujou envite yon zanmi, yon fanmi pou l kapab vin fè pati de fanmi sa ki se fanmi Widoo. M garanti w ke ou pa pou regrèt. Pou m kòmanse, premye sa m ap fè, m ap prepare fas mwen an. Pou m prepare fas mwen an la, mwen mete yon kaswòl nan dife, mwen ajoute lwil doliv epi mwen te gen yon grenn zonyon ke m te koupe. Donk, kounye a kisa m fè? M ap byen remye yo. La mwen ajoute tomat, mwen mete pwavron epi mwen mete vyann hache m nan. Epi mwen byen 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 melanje yo ansanm. Aprè ke mwen fin byen melanje yo ansanm la, m ap episye l, mwen mete sèl, mwen mete poud paprika, mwen mete poud jenjanm, mwen mete poud bazilik. Epi mwen byen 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 melanje yo ansanm on fason pou tout kapab pran gou an. Mwen ajoute epis blende ladan. Epi mwen byen byen melanje yo ansanm mes amours, donk n ap gade la, mwen byen melanje yo. Aprè ke m fin melanje la, mwen mete yon ladan ki te gen peti pwa, ki genyen kawòt, ki genyen pòmdetè ladan. Epi kounye a m ajoute peti mayi, mwen byen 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 melanje yo, li te gen peti pwa ladan l tou. Epi mwen byen melanje yo. Kounye a kisa m fè la, mwen pral mete dlo makawoni m nan bouyi. Mwen mete dlo nan dife, mwen mete pèsi, mwen mete zonyon, mwen mete sèl, mwen mete jiwòf, mwen mete lwil, epi mwen mete lay ladan, mwen mete l bouyi. Pandan l ap bouyi la, mwen pral fè bechamèl mwen an. Mwen ajoute bè. Aprè ke m fin ajoute bè lan, mes amours, mwen mete yon ti lay. Aprè ke mwen fin mete lay lan, epi mwen mete farin mwen an, mwen ajoute lèt ebyen pou jiskaske mwen byen delye yo ansanm. Mwen ajoute lòt lèt. Epi kounye an, kisa m fè, mes amours? Mwen ajoute ladan ni la fwomaj rape. Aprè, la mwen genyen cuatro queijo. Se, li genyen 4 fwomaj diferan ki vin bay yon likid ansanm. Mwen ajoute ladan, mwen byen, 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 byen melanje yo. Donk, m ap kite l kounye an pou l kapab fè ti bouyi. Epi m ap ajoute yon ti poud kanèl ladan. Ou ka mete miskad, ou ka mete poud kanèl, oubyen tou si w vle, ou kapab kite l konsa oubyen ou sèlman mete poud pwav ladan, ok? Epi mwen byen melanje l, kounye an m ap kite l pou l kapab vini nan teksti ke mwen bezwen l lan. Epi kounye an kisa m pral fè? Mwen pral pase a autre chose pou m kapab kontinye nan preparasyon makawoni m nan. Ok, ti nounous Widoo yo? Kounye a mes amours, mwen retounen sou dlo m nan ki t ap bouyi, epi kounye a mwen ajoute 2 ti bòl makawoni ki ka egal avèk 2 tas edmi, epi kounye a mwen prale kòmanse. Aprè makawoni m nan byen bouyi e byen li kwit, kounye a kisa m fè? Mwen mete yon kastwòl, mwen ajoute yon ti bè, mwen mete zonyon, epi mwen pran yon pati nan vyann moulen an, mwen ajoute ladan nan fas mwen an m te fè alò, mwen ajoute li ladan, mwen byen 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 melanje yo ansanm, ti nounous Widoo yo. Aprè ke mwen byen melanje yo ansanm, m ap kite ke li kapab, sitou pou zonyon an ke m te mete an, pou chalè lan kapab kwit li. Aprè yon ti tan, mwen ajoute lèt. Si nou wè lèt sa a likid anpil, se paske se lèt ki pa gen grès li ye. Se li menm mwen itilize pou mwen. Aprè sa, mwen ajoute yon ti rès 4 fwomaj ki te gen likid lan. Mwen ajoute l ladan. Mwen ajoute yon ti lèt ankò, mwen byen byen melanje yo. Epi kounye an la, mwen mete fwomaj rape ladan li. Aprè ke mwen fin mete fwomaj rape ladan, mes amours, mwen pa ajoute anpil lòt bagay ladan paske fas mwen an gen tout bagay, mwen pa vle mete twòp epis ladan li. Donk tout bagay te ok, li te deja gen sèl, paske fwomaj yo gen sèl, mwen pa ajoute sèl anyen ladan, paske li bon jan ke li ye a. Se sa k fè mwen pa ajoute anyen de plis. Mwen byen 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 melanje yo ansanm, aprè ke mwen fin byen melanje l, m ap byen brase l la, epi mwen ajoute rès fwomaj mwen an. Fwomaj rape m nan sou li, m ap byen melanje l. Aprè ke mwen fin byen melanje yo, mes amours, Donk kounye an, m ap tann li fè ti bouyi pou dlo a kapab redui ladan l, epi pou m kapab kontinye. N ap gade kòman l ye la, li byen kreme, li byen, byen, byen kreme. Se konsa mwen renmen l, lè l byen kreme, ok? Donk, apre ke li fin konsa, mwen kite l kontinye fè ti bouyi, ebyen kounye an, mwen prale ale fè montaj mwen an. Ok mes amours, m ap tou pwofite le tan pou m salye tout sponsor mwen yo, spesyalman moun ki soutni anba paj la, nou wè nou a 10 ou 11 moun ki deja fè pati, ki manm chanèl sa. Donk si toutfwa ou menm ke ou ta vle vin kontribye tou pou fè pati de chanèl sa, ou kapab fè l anba videyo a, ou jis klike sou kote ou wè t make soutyen, epi ou fè swit lan. E si toutfwa ou ta vle kontribye nan travay sa ka fèt lan pa mwayen de PayPal, ou kapab fè l sou widoo289@gmail.com. Kounye an la, m ap fè montaj mwen an. Donk, pandan m ap fè montaj mwen, mwen mete yon ti vyann anba pou evite ke li pa boule l. Donk, epi mwen ajoute makawoni m nan. Epi apre ke mwen fin ajoute makawoni m nan, mwen mete vyann. Mwen mete yon pati makawoni. Epi mwen mete fas mwen an ke mwen te fè a. Apre ke mwen fin met fas lan, kounye an, kisa m pral fè? Mwen pral ajoute bechamèl mwen an ke m te prepare a, m ap mete sou tèt vyann nan. Apre ke mwen fin mete l, donk ou kapab mete l sou tèt makawoni an aprè, avan vyann nan menm, donk mwen menm mwen mete l konsa. Epi mwen mete rès makawoni an ki te rete an, mwen mete ti rès bechamèl la sou li. Mwen pral mete fwomaj sou li, fwomaj ke mwen rape fwomaj la. Mwen toujou renmen achte fwomaj ki tou nòmal lan, epi mwen menm mwen rape l, ok. Mwen rape l, mwen ajoute sou tèt li, epi kounye an mwen pral mete l nan fou, fou m nan ap chofe 170 degre, donk kounye an mwen pral mete l nan fou pou jiskaske fwomaj mwen an li pran koulè. Paske nan 5 minit, 10 minit, donk fwomaj la ap gentan fonn. Men mwen jis, mwen bezwen tou, non sèlman pou fwomaj la fonn, men fòk fwomaj la pran koulè. M ap salye tout fan mwen yo ki du kote de Ozetazini, ki toujou ap swiv Widoo, ki toujou pataje videyo l yo. N ap salye tout fan nou ki du kote de an Frans, ki toujou la ansanm avèk nou, espesyalman moun Ayiti yo, lòt vil yo n ap vini. Donk pa enkyete nou lòt peyi yo. Kounye an, vwala mes amours, mwen retire makawoni m nan nan fou a, ou kapab kite l pi jòn ke sa, ou kapab kite l mwens jòn tou ke sa. Donk se konsa ke mwen te fè li. Kounye an, mwen ap koupe makawoni m nan, paske mwen pa t kite li frèt, li te gentan nan 1 è di maten lè ke mwen prepare la, mwen pa t kite li frèt, paske lè l frèt, w ap jwenn plis mwayen pou koupe l san ke li pa fè sa w wè l fè a la, pa kraze. Donk mwen menm, mwen te gen pou m dòmi, m t ap sòti nan maten bonè. Donk mwen pa t tann ke li frèt pou m te dekoupe li, ebyen mwen te montre nou l konsa. Ok mes amours, ebyen se konsa ke li menm, li prezante. Timoun, bagay sa tèlman bon, ou konn tande bon, wa bon, bon pa w. Donk se koupe dwèt tout moun ki manje ladan li, wow, se anfen y ap mande pou yo ba yo ankò. Èske pa gen rès ki rete? Ebyen ban m yon lòt mòso. Ebyen ti nounous Widoo yo, se konsa ke mwen te prepare l, nou te wè li trè fasil, trè senp, donk ou kapab prepare l tou. A la pwochèn pou yon lòt videyo, pa bliye ke Widoo renmen nou anpil.